Kijan nou ye? M espere nou tout anfòm. E pa gade sou rad mwen non. Paske kon di moun yo, m pa abiye chik chèk chòk m fè videyo sa. E pa tout videyo k ap fèt pou w oblije abiye chik chèk chòk. Paske gen de ide ki vin nan tèt ou, disans pou met rad, pou makiye, pou abiye, li gentan al fè wout li. Sof ke si w te ekri l yon kote sèlman. Ah, nan travay m ye la a la team. E m gon ti ide k pase nan tèt mwen la a, m di ok, s on gran moman oubyen yon gran jou pou m share sa ansanm avèk nou. E avan li fè wout li, apre sa tèt mwen ti jan. E ban m poze nou yon ti kesyon avan. Lè nou te lekòl Ayiti, èske te gen yon pwofesè oubyen yon madmwazèl oubyen yon direktè lekòl ki te janm defini lavi pou nou? Mwen menm depi m konnen m te lekòl, soti nan kindègatenn jiska rive kote m te rive an, m pa bezwen site l, m pa janm jwenn yon pwofesè defini lavi pou mwen. Guys, se pa pou san rezon Bondye pa ba nou chans pou nou defini lavi. Si nou te konnen definisyon lavi, gen de bagay k ap fèt, humm, Bondye t ap santi nou gen twòp lespri pou li wi, paske, humm. Lontan, depi yon moun ap gade yon moun sou aparans, ou konn di, ah, moun nan se si, moun nan se la, se ti souf ou genyen, se sesi, se sela, bagay. Se tout, se tout, kòm m ta di sa, se yon plezi pou nou te di yon moun sa. Men, menm mwen menm tou m te konn di moun sa. Men koulye a, li pa vo lapèn non, guys, pou ta di yon moun, si w wè moun nan ap pran pòz li, ou di mwens paske moun nan, li bèl fanm, li bo gason, li pa ka nan sèk moun ki pa bo gason oubyen moun ki pa nan kad li, ou di, nan yon fason, an jeneral, si w ta wè yon moun, E nan sans sa a, ou pa bezwen di moun nan se lavi li genyen ou di mwen se sante li genyen ou di mwen se souf li genyen ki fè l ap fè sa non. M santi lè nou te konn ap di l e lontan se yon pleonas nou te konn ap fè guys. Men si w ap kalkile, w ap imajine lavi, w ap imajine sante, w ap imajine souf de respirasyon guys. Se tout, kòm si ta di w, Son mirak. Si yon moun ap defini lavi, w ap di lavi son mirak. Epi w fini. Paske m imajine se sante, respirasyon, souf de vi ki fè yon moun ka fè yon seri de bagay. Enton se si te sa li genyen ki fè l ka fè l, pa gen rezon m ap di moun nan se paske l gen sante ki fè l ka pran pòz sou moun guys. Si w te konn fè sa, ou pa bezwen fè sa ankò. Li vin parèt ensanse lè w fè sa. Lavi toutan w gen souf ou ka viv li se enjoy li. M pa di pou enjoy li nenpòt fason paske gon fason ou kapab enjoy lavi se gaspiye w gaspiye l. Lè w panse se enjoy w ap enjoy li ou gaspiye l. Paske wè tout tan nou gen ti souf de vi nap respire guys nou gen anpil opòtinite pou nou fè yon seri de bagay men yn fwa ke ti souf la koupe zye w fèmen yo mete w nan 4 planch lan epi yo depoze w anba tè oubyen kote yo mete w lan ou fini a tout bagay se pa vakans non wal fè yon kote wap tounen apre 50 ans 200 ans 10 ans 1 an wap tounen no Ou jis al fè wout ou kote yo mete w la para siempre, pou toujou, pou letènite. Imajine w si yon moun ap viv ti lavi l, ou wè l di w konsa, a, entèl, m pa nan sèk entèl, m pa ka viv menm kote a entèl, oubyen li rete l di w konsa, si l gen kòb, li rete l di w non, li pa nan sèk malerèz. Pa okipe moun nan. Ou konprann? Pafwa moun nan konn ap di sa se pou l fwase w ou menm. Lè konsa pa okipe moun nan pou al di non e pa lavi w genyen, e pa sesi e pa sela. Ou gentan wè se lavi l genyen deja k fè l ka di sa, se pleonnas n ap fè mezanmi. Lavi se yon bagay ki koute chè. Respirasyon, è sa ou wè w ap respire a, lè an. Humm son son mirak wi, son benediksyon l ye wi. Anpil fwa nou menm nou pran benediksyon se bèl machin, bèl kay. Se sa yo ki benediksyon. M ap vin yon videyo sou sa pou nou wi. Bèl machin, bèl kay, lajan, Sa yo pa benediksyon. Ou tande? Benediksyon se sa w ap viv lan. Se sa w pa gen lajan pou w achte an. Se sa w pa peye pou w genyen nan. Se sa doktè pa ka ba ou an. Se sa ki se benediksyon, guys. Depi se bagay ou travay pou posede, pa benediksyon li ye. M pa konn si nou konprann. Mwen menm bagay serye. Yè m ap gade yon video mezanmi. Yon bo ti gason. Si w ap gade ti, nou tout, nou tout n ap konn de kiyès m ap pale a. Si w ap gade ansyen foto jèn ti gason sa guys. Timoun. Hein? Li fè konbyen ane malad, pa ka jwenn èd jiskaske lanmò pase pran l. Ou menm, lè w gade jan de lanmò sa yo, pandan w ap gade l epi yon bagay pa pase nan tèt ou pou w di konsa, mesye, on fanmi m te ka nan plas sa a wi. Mwen menm tou, m te ka nan plas sa a. Men si m pa nan plas sa a, mwen m beni, m rich. Ou rich, guys. Ou konprann? Ou jis yon moun espesyal. Paske wè sante, sante, sante. Jan w wè gran nèg yo ap pran pòz yo ka achte tout kote yo vle pou lè, tande lè fen di mond rive pou yo menm pou kote pou y al viv. Ou wè si yo te ka achte sante, guys. Mond lan pa t ap gen sans non. Si gran nèg yo te kapab achte sante, mond lan pa t ap gen sans. Antouka, m pa vle fè videyo a long. Sèl sa m ka di w, si w wè yon moun ap viv lavi l nan yon fason ou di not, pa gad ale l, pa rele aprè l, pa gad ale l. Jis kite moun nan viv ti lavi l paske lavi pa bay chans de fwa epi that's it. Si w renmen videyo a kite like ou sou li. Abòne ak chanèl la ou di mwens al abòne avèk paj lan konsa w pap rate okenn de videyo kap vini yo. Epi tou, si w ka share l avèk yon moun, mèsi bokou. Si w ka kòmante tou, mèsi pou kòmantè w. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.